Lè y ap mòde, nou wè kijan y ap souke ti pye yo. Bagay la bon nan bouch yo. Ou gentan wè klè ke san gen bon ti epis ladan l. Gen de seri de nivo mango anvayi w nan peyi sa. Menm si w gen 50 moun nan fanmi w ki t ap di w pa itil, ou santi w gon gwo valè wi. Venez à moi mes petits, j'ai du sang à distribuer. M gen bagay nan men m. Tout moun ki t ap di m razè yo, èske mango yo ap janm dakò ansanm avè m? E anplis sa k pi bèl la, fò n pa bliye tou ke san pa m nan l ka fè mirak. Avanyè gen 6 mango k ap mòde yon sèl kou. Lè yo vire pou y ale, men lajè mouda yo wi. Epoutan lè yo te apèn parèt pou frape pòt pye m pou antre vin bwè, mouda yo te sèk tankou ke pen. San m fè mirak! Imajine lè 6 mayengwen sa yo tounen nan zòn bò lakay yo ki malè yo pral fè. Tout ti mesye mayengwen sou katye yo, je yo s on sèl kote y ap rete. E m konn katye a byen, m pral vizite l pou m ban n nouvèl. Adrès la se gwo pil fatra ki nan mitan lari a pi ba lakay la. Wi, gwo fatra konsonmen an, sa lameri ap pran swen an. Ya, se katye jeneral yo l ye. M pral gad ki ansis ti mayengwen mwen ap fè malè nan bwè an.